Bonsoir team Geraldine Mathieu yo. Jodi a mwen vini ansanm avèk yon bèl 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 video pou nou. Video jodi a mwen espere ke nou renmen l. Avan m antre nan video a map di mèsi avèk chak grenn abone e mèsi tou avèk ou menm ki pral abone. Video mwen vini jodi a pou nou se video Kote Queen nan fè yon pòz gen anpil moun ki ap di ke se avèk Rutshelle li ap pale, ebyen nou pral wè ansanm avèm. Li fè yon pòz li di lèw fin pran tout ti bway, tout pwomotè melanje ak timoun, serye nan HMI an, epi tou fè buzz, sa gate repitasyon yo, kounya tout konnen w se Blondedy ki ta gen tou, m te toujou baw love ak respè jouk ou kite ti perik 200 dola fèw pèdi valèw, m pa renmen fanm ki pap benyen atis relax. Ebyen gen anpil moun ki te di se avèk Rutshelle li ap pale. Rutshelle Guillaume nou tout konnen l se atis. Se yon atis tou. Tout moun di se avèl li ap pale gen kèk moun ki te reponn ki te di. Pa bliye bat bravo pa vle di vo, fè moun ri ak vye pawòl peye moun pot kado pou ou, pot kouwòn kwochi pou ou pou ka parèt byen devan moun lè w wè byen pa bliye dènye byen an. Gen yon lòt ki te di, mwen menm mwen pa nan ipokrit ak okenn, lè sa bon m ap bat bravo, lè sa pa bon tou fòk mwen gen kouraj pou m di w li pa bon. Gen yon moun tou ki te di, mwen se fanatik ou 100%, men pa okipe fanatik k ap vin fè w fè grimas paske Rutshelle Guillaume te pale, li pa t site non, kòman w fè konnen si se pa te Blablabla, pawòl yo anpil timoun. Epi gen yon lòt ankò ki te di, vòlè toujou sispèk depi yo pale nan The Real Life of Blondine Ferdinand reponn mwen ou tap tou fok bon sela vle di pou nou kapab wè kòman zen sa ye la men kò pou zen an te kòmanse ta sanble se te Rutshelle ki te fè yon pòs tou pandan se tan wè Blondedy te di sa wè l te ekri pòs sa nou tout konnen deja Queen nan li se Li se aktris e aktyèlman la li se atis paske li ekri mizik, li chante. Men sa Rutshelle menm te ekri ki fè Queen nan te vin reponn konsa. Li te di todo lo que hago ella va a tratar de hacer. Cela veut dire tout sa l fè Queen nan pral bezwen fè l tou. Sa se sans kòmsi fanatik yo bay.